Mwen Osel nou toujou ap fè diskisyon sa. Osel toujou di m, Mèt Morin, il faut que ou toujou rete nan demarkasyon pa w pou pa kite ankenn nèg politik vin afebli w pou yo panse nou asosye kèlke pa nèg politik. Pou yo panse yo se bòs ou. Yeah. Pou kankou pou moun ap di ke Mèt Morin nan sektè demokratik, Mèt Morin nan Fanmi Lavalas. Je profite pour saluer le président Aristide. Mèt Morin nan sesi, Mèt Morin nan sela. Bullshit nou pa nan tout. Nan sal badi sa vakabon. Sa ke nou konnen gen 2 konpòteman pou yon nèg anndan peyi a. Fò saj. Epi dezyèm konpòteman fòk ou malandren. Peyi sa a m ap esplike w yon bagay. Pou w ladan li se 2 kalite pou gen. Fò saj, fò w malandren. Nou gen 2 kalite sa. Mesye, ban m di nou yon bagay. Gen de bagay nou pa petèt viv, men oditwa la, m pral bay Osel kontinye, paske gen anpil moun ki di m bay Osel avanse, m ap pran Osel nan wout jan m konn fè. Pou m ka met kout mato a mwen menm. Mezanmi, m gon bagay m ap viv depi plis ke 5 an. Pou w wè de moun ki pèdi mari yo, k ap kay yo bout, k ap mande w kòb lekòl timoun, kòb pou yo manje, sa pa anyen. Gon nèg ki vini o Sen Lwi tire madanm li nan Site Solèy. Ou wè kiyès k ap M pran a ma chaj, m di bon, m pral peye kay ou. Nou ba l kòb la. Misye kriye wi. Paske misye di w ke bagay sa yo se lidè k ap pale anpil yo ki te di yo. Yo panse se nan men yo t ap jwenn yo. Yo pa panse se nan men moun nan radyo t ap vin pran l. Misye kriye. Misye di m yon bagay, misye di m, li lè pou popilasyon konprann, kòmanse chache nan diskou lidè yo, èske yo serye? Mèt ladan yo pa serye. Pil moun sa ap mouri mesye, menm sanblan pou nou ta fè mesye. Kòm se yon sanblan dinite pou nou ta fè pou nou, si n sou goumen vre, se pa blofè nou ye, se pa zenglendo nou ye, se pa kasèt kay nou ye, paske nou fè yo plizyè fwa. E m kenbe nou tout tan. E lè m denonse l, yo gen moun ki monte sou Facebook ki di, oh, mèt mwen pa vle entèl, mèt mwen. Poukisa, mesye? Jodi a lè m pran yon nèg tankou nèg ki nan sektè demokratik yo, pi fò nan yo se milyonè, mesye. Lè w pran Moïse Jean Charles, yon nèg ki pase deja, wi, mesye. Kòmsi Moïse pa ta Preval? Lè w pran nèg ki te nan Lavalas yo pa reyisi deja, mesye. Yo tout pa gon kay ki gon pisin ladann pou yo benyen, mesye. Tankou lè m ap gade Barbecue k ap fè salopri anba nan Dèlma 6, nan twou anba. M tris pou Barbecue, monchè. Ou pa ka pale pou vakabon Barbecue. Met grenn nan mouda w pou pale pou moun ki nan watè avè w anba a, nan 6 la k pa gen kote pou twalèt. Pa va fè vakabon. Paske jodi a mwen menm a Mèt Osèl, nou met grenn nan mouda nou pou n va fè pèp la nou menm. Paske tout nèg yo pase deja. Tout nèg yo regle afè yo deja. Tout nèg yo gen estrikti minimal la pou yo fout viv. Paske jodi a olye ke yon nèg nan bouch ou pou m ap tande nan bouch Barbecue, repiresyon 17, ou pa rantre nan 17, li pa fout konsène w. Se pèp k ap manifeste, ou pa ka fout kanpe anfas li. Se gen moun ki ka pè di w sa. Men w konnen mwen p ap pè di w sa. Ou konnen m ka rele w pou m di w sa tou. Se gen de bagay, jodi a fò n konprann li lè pou peyi a aprann konnen matomann yo. Matomann yo fè peyi a twòp mal. Mesye lè se akoz de tout matomann sa yo, mesye. De matomann politik. Se yon madanm m wè k fè yon jounen ap trennen jodi a nan RCH. Lè m vini, li te vè 4 è. Madanm nan la depi 6 è di maten devan baryè. Madanm nan di l pè reponn mwen bonswa paske bouch li santi tèlman l grangou. E kisa madanm nan pèdi? Li fout pèdi pitit li nan batay. Li pèdi pitit li k devlope nan dra, nan drapo. Kisa n fout itil li? Nou toujou ap fout fè kou bann vòlè. Se pou sela ke w wè Nous avons décidé entre nous ke si militan yo nan gen konsiltasyon nan enteryè tou, paske mwen m ap ankete sou militan yo tou. M prefere fè emisyon an, m ouvè telefòn, m fè moun joure. M di mèsi bokou, le rendez-vous c'est pour demain. 7 oktòb lan, li pa 17 oktòb yon moun, li pa 17 oktòb Nenel Cassy, li pa 17 oktòb André Michel, li pa 17 oktòb sektè demokratik. Non, e sa k fè mwen, li pa, talè, m tèlman kontan sa w ap di a, Dò, lè m wè 30 septanm yo di e pou Fanmi Lavalas. Li pa pou okenn moun. Paske pil moun ki te mouri tout te Fanmi Lavalas. Li pa 17 oktòb pitit Desalin, li pa 17 oktòb ankenn moun. Se 17 oktòb pèp ayisyen li ye. Desalin nan se te Desalin tout peyi a. Desalin nan se te Desalin tout mond lan. Nan yo kache w sa, premye sosyalis se Desalin wi. Premye sosyalis se Desalin wi. Ou konprann? Moun ki panse pou moun, moun ki panse pou mieux-être, kòmsi pou moun pa nan kras, pou moun pa nan mizè, pou moun kapab jwi tout dwa ke l genyen. Yo p ap di w sa. Yo p ap di w sa. Donk, moun ki te anvayi anndan yo jodi a, ki sot Bèlè, Kèbi, ou wè jan biwo m nan Bèlè a wi. Moun yo santi anndan wi. Tèlman moun yo nan mizè wi. Epi pou moun ap fè koub sou yo, mesye. Ah, mesye. Moun yo santi wi, Kèbi. Moun yo vivan yo santi wi. Ou te pran sant moun yo? Ou ka panse gran simityè ki te debake sou mwen wi. Mwen kankou si m se nèg ki pa gen lapriyè, m te ka di yon gwoup zonbi yo voye sou mwen mesye. Nan mizè moun yo ye mesye. Bann vòlè mesye. E ou wè tout sa n ap fè la mesye. N ap vin fè bagay, n ap di bagay. Bon diskou ap fout chanje. Bon nou wè tan, bon ou gade. Met moun pou touye Osner Lamothe. Ou wè tout sa n ap fè la mesye. M pral di nou yon bagay. E jwèt Jovenel n ap fè wi. Tout sa n ap fè la e jwèt Jovenel n ap fè. Ou wè moun kòmsi k ap moute sou Facebook k ap joure moun pou moun. Se jwèt Jovenel n ap fè. Petèt nou gen dwa antann nou sou sa. Men, fòk gon moun ki di nou se jwèt Jovenel n ap fè. Fòk gon moun ki pou di nou sa. Ou konprann? Fòk gon moun ki pou di nou se jwèt Jovenel n ap fè. Pandan n ap rele entèl 2022, ou konprann? N ap rele entèl se chèf opozisyon, n ap rele entèl se pi bon, se pi bon prezidan ki te ka genyen. Kòmsi nou pa konprann anyen. Nou pa konprann ke sa n ap fè la, se jwèt Jovenel ke li ye. Osi senp ke sa. Mwen m pral di n. Moïse Jean Charles, li nan opozisyon. Dèfwa m ap mande Moïse Jean Charles èske Moïse Jean Charles li nan opozisyon avèk Jovenel oubyen Moïse Jean Charles li nan opozisyon avèk sektè demokratik? Ou konprann? Dèfwa e kesyon sa mwen menm m poze tèt mwen. E m tou lanse l dirèk si Moïse Jean Charles ap tande la oubyen patizan Moïse Jean Charles yo ap tande la, y a reponn kesyon an. M konnen nou pral kòmsi nou pral savonnen e mèt Morin, mèt Osè sou Facebook. Ou konprann? Men mwen menm, m pa vin pou m fè moun plezi. M vin pou m pale pou pèp. E dayè, ou konn ki pwoblèm nou genyen? A chak fwa yon moun pran pozisyon, nou di l gen patwon. Nou di se tèl moun ki bòs li. E m di nou sa, klè, m pa gen kenn bòs, mèt mwen pa gen kenn bòs. Bòs mwen e pèp la li ye. Lè n ap fè yon bagay, mwen menm, m riske vi m pou batay kont Jovenel la. Mèt mwen riske vi l, Kèbi riske vi l, nou p ap tolere pèsòn moun, ou konprann, vin fè demagoji avè l. Nou ka mouri. E n konnen nan sa n antre a n ka mouri. Nou p ap tolere pèsòn moun, ou konprann sa m di w lan, vin kòmsi m ta di w la a, ap fè yon batay pou tèt yo. E m pral di nou, si Moïse Jean Charles estime kòmsi li gen moun, mwen, e sa fè mwen m klè, si Moïse Jean Charles estime kòmsi li gen moun e li gen moun yo e li dwe lidè opozisyon, ke Moïse Jean Charles lanse manifestasyon l nan tout peyi a avèk moun li yo kont Jovenel. Se sa pou n fè wi. Mwen, si Moïse Jean Charles lanse yon manifestasyon kont Jovenel pou l di aba Jovenel, Jovenel pa dwe la nan tèt peyi a kòm prezidan. Jovenel dwe ale avan 7 fevriye 2021. RCH ap kouvri li. M la wi, m apa Moïse wi. M a Moïse klè. Ou konprann? Paske m poko janm wè Moïse Jean Charles lanse yon manifestasyon, ou konprann sa m di w lan, pou l di Jovenel Moïse dwe ale avan 7 fevriye 2021, m poko janm wè kòmsi yon gwo manifestasyon Moïse Jean Charles lanse avèk tout moun li yo, m poko wè l. Depi m wè l, m ap pral ladan l, oubyen m ap kouvri l, m ap fè kòmantè sou li. Mwen, e pou sa m ye, m pou peyi. Ou konprann? M pa pou yon ti gwoup moun, m pou peyi. Si Moïse Jean Charles estime li k fòs la, m ap mache avè l mwen menm. Depi l pwouve kòmsi e li menm ki fòs la e nan batay kont Jovenel la. M ap mache avè l. Ou konprann? Opozisyon lanse manifestasyon, Moïse Jean Charles pa vle al nan manifestasyon sektè demokratik lan, li fè pa l. Depi n ap di menm bagay, m pa gen ki pwoblèm m gen avèk sa? Ki pwoblèm peyi a gen avèk sa? Men pwoblèm nan se lè kòmsi gon manifestasyon epi kounye a la ou menm ou fè yon lòt bagay yon lòt kote, sa pwoblèm mwen. E m kwè sa pwoblèm peyi a tou. Ou konprann? Moïse Jean Charles gen dwa estime kòmsi tout moun ki nan sektè demokratik la e vòlè yo ye, li p ap avè yo. Mwen m dakò wi. M dakò si l estime kòmsi sa. Men kounye a pwouve m tou ou menm, ou konprann, ou kapab lanse yon manifestasyon, kòm ou di ou gen tout moun yo avè w, ou konprann, e de fèt Moïse Jean Charles gen anpil moun dèyè l vre. Donk, ou lanse yon manifestasyon, menm jan m wè kòmsi opozisyon an, tan byen ke mal y ap goumen. Y ap goumen! Menm ke y ap goumen a bout zong yo, menm ke gen nan yo e vòlè yo ye, men y ap goumen. M pa di w konprann non. Y ap goumen! Yo angaje yo! Men kounye a, ou menm, Moïse Jean Charles, ki se fòs la, ou konprann? Donk sa vle di pwouve l la! Pwouve l la! Moïse Jean Charles pa t gen pou l te di, mwen, m wè si m te Nenel Cassy mwen menm, Jounalis la poze Nenel Cassy kesyon li di eske Moïse Jean Charles ap la? Ou wè si nap swiv, si nap swiv byen odyo a, Nenel Cassy pat pale de Moïse, pa tap pale de Moïse Jean Charles. Se jounalis la ki mande, mwen m pa konnen, yon moun ki di eske, ok, Diego Charles, jounalis Vision 2000, ki di eske Moïse Jean Charles ap la? Kòm Nenel Cassy ap pale de tout moun li pale nan telefòn, ou konprann sa m di w lan, li di yo di li ap la. Sou mwen sou bagay kòmsi konsa misye lanse. Ou konprann? Li di Moïse Jean Charles tou di l ap la. Men ou menm kòm politisyen, ou menm kòm ki aspiran, ou konprann, chèf deta, ou menm ki konnen batay ke w ap fè a se yon batay kont Jovenel, li pa batay li pa yon batay kont Nenel Cassy. Byen ke ou kapab genyen, e sa politik la wi, ènmi komen an, m kapab gen, men ènmi komen an, an politik m ka mete m ansanm avèk Kerby pou m goumen kont yon ènmi komen, apre sa, tout moun ap fè wout yo. Alyans konjonktirèl. Tout moun ap fè wout yo. E si m estime ke moun sa yo m pa ka fè alyans ansanm avèk yo, ou konprann? Ebyen, m ap pwouve fòs mwen genyen an. Ou konprann? Paske m p ap gon konpòtman kòmsi m ta di w la, kòmsi Moïse Jean Charles, si Moïse Jean Charles gen moun e ki gen konseye, fòk konseye a kòmsi ka onèt a Moïse Jean Charles pou l di e sa l fè jodi, sa l fè e yè la, oubyen sa l anpil bagay li fè yo, olye kòmsi yo monte popilarite l, se desann yo desann li wi. Gen anpil entèlektyèl, gen anpil moun ki konn politik fen, gen anpil moun ki se patriyòt, ki kwè nan Moïse Jean Charles. Men sè dènye jou, yo doute wi. Fòk gen moun ki pou di sa. Ou kapab kòmsi gen ti chyen. Wi, ou kapab gen kòmsi ou kapab gen ti chyen, ou kapab gen moun kòmsi k ap, k ap, k ap mache deyò men ki pa gen okenn, ki pa gen anyen nan kran tèt yo. Ou konprann? Ki kòmsi tout sa w, e pwoblèm sa peyi a gen wi. Tout sa w fè, yo di w wi, amèn. Tout sa w fè, yo di l bon. Men fòk gen moun ki pou di w non lè w fè yon erè kòmsi pou di w wi ou fè yon erè. Ou konprann? Moïse Jean Charles pa t gen pou l te, ou wè Nenel Cassy pa t gen pou l te di talè. Ou wè mwen menm Nenel Cassy m t ap di, lè Diego Charles mande èske Moïse Jean Charles ap la tou a, m t ap di si Moïse Jean Charles nan opozisyon li dwe la. Bon, men sa m t ap ba l kòm repons. Ou konprann? Men Moïse Jean Charles li menm tou, menm si Nenel Cassy pa t pale avè w. Ou konprann sa m di w lan? Menm si Nenel Cassy pa t pale avè w. 17 oktòb, se yon dat ok, ki pou pèp ayisyen. W ap sou beton an, oubyen si w pa sou beton an, w ap di w ap sou beton an lòt lè. Ou konprann? Men Nenel pa te, ban m yon mosyon. Nenel pa t oblije di Moïse li te pale a Moïse. Ebyen sa m di w, ou pa konprann. Wi. E sa m di w. E sa w di la. Nenel Cassy pa pale a Moïse Jean Charles. Ok, li pa pale a Moïse Jean Charles. M pa pale a Moïse Jean Charles, men sa k ap fèt la se yon batay opozisyon, ok, e oubyen pèp ayisyen kont Jovenel, paske batay m wè k gen la se yon batay pèp ayisyen kont Jovenel. Paske Jovenel soti pou l anglouti nou tout. Kounye a la, si gon moun ki kont Jovenel, li dwe la. Se yon batay komin li ye. Ou konprann? Li dwe la. On nèg di li gen bistouri nan men l. Si n sou goumen vre, bistouri. Osèl, ou rele yon medsen la ou pale l de yon bistouri l ap pè wi. Ou wè lè yon moun fè yon erè, Kerby, Mèt Morin. Ou wè lè w gen kouraj pou w di moun nan li fè erè a, ou ede l grandi. Erè li ye sitwayen. Bon ok, li gen, ou wè si l fè l volontèman li pa erè. Ou konprann? Paske, non jisteman, si l fè l volontèman li pa erè. Li kapab erè, talè, talè, talè Kerby. Li kapab erè. Ok? M di l kapab. Fòk mwen balanse ti analiz n ap fè. Li kapab erè. Men si l fè l de manyè volontè, li pa erè ankò. Ou konprann? E kòmsi m ta di w, li fè l de manyè voulu. Ou konprann? Donk kounya la, fòk, kòmsi Moïse, Jean Charles, fò misye kòmsi yon ti jan reflechi. Lè m di reflechi a nan sans ke pou di kisa w bezwen ojis, kisa w vle. Paske m di w konsa, M di w, talè, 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 talè. Non, ki vrè pozisyon an? Pozisyon Moïse. Donk, kounye a, lè w ap pale de Moïse Jean Charles, se yon politisyen ki fè yon pakèt pakou, ki te konseye politik yon prezidan de la Repiblik. An pa konn sa l te ye. Ou pa konn sa m di w tande. Sa vle di, si. Sa l te ye a pa enterese m. Men sa m vle di w. Si l pran pozisyon, l konn sa l di a. Non, men sa m vle di w. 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 Lè m di w mwen menm m pa ka politisyen. Ou konprann sa m di w lan? Paske sa m ap di w lan, m dirèk, m dwat, e konsa m ye. Ou nan opozisyon, pa vre? Ou di w nan opozisyon. Opozisyon a kiyès? Opozisyon a Jovenel, e pa vre? Hum? W ap batay kont Jovenel. Si w ap batay kont Jovenel, tout sa k gen kont Jovenel, ou dwe la. E si w estime ke moun sa yo se vòlè yo ye tou menm jan ak Jovenel, sa e dwa w wi. Se la wi. Tande mwen, tande. E la misye manke grenn nan mouda l la tou. Tande mèt mwen, tande, tande. Si l estime ke nèg Nènèl yo se yon gwoup vòlè. Talè. Talè, talè, talè. Wi, w ap rejwenn mwen, men tande, men pa, m pa pèdi fil ide m. E dwa w tou wi, si w estime nèg sa yo se vòlè yo ye, w ap fè, w ap fonksyone pou kò w. Men kounye a moutre tout moun ou nan opozisyon vre. Mwen di w sa m di w lan non. Moutre tout moun w ap batay pou kò w, se ou fòs la. Mwen m ta renmen kòmsi Moïse Jean Charles fè yon m pa, chwazi dat ou vle Moïse Jean Charles. Ou wè sa m di w lan? Fè yon mobilizasyon kont Jovenel pou Jovenel pa dwe rete nan tèt peyi a. Kounye a lè sa a, tout moun ap wè veritab fòs ou. Osnel, Mèt Morin ap mache a, ap mache avè w mwen m pa, m pral di w. M pa mache dèyè moun. Gon kesyon pou Moïse Jean Charles ta reponn tou. Èske l nan opozisyon? Ok, pa tande. Ebyen sa m di w, ou gen pa tande. Mwen di w, Moïse Jean Charles ta dwe di èske l nan opozisyon avèk sektè demokratik la ou a Jovenel? Jisteman, fò l pozisyone. M pa di w konprann non. Fò l ta di moun yo sa klè. Ou pral jwenn yon pakèt moun sou Facebook pral joure wi. Ou wè ekip sèvèl poul pral joure wi. Ou wè sa m di w lan? Men n pa may. Mwen avè w m abitye avèk baz la. E m kwè ke nou plis ede Moïse Jean Charles ke moun k ap joure yo. Mwen avè w sèl n abitye avèk baz la. Non mèt mwen tande, sa klè wi. Nou plis ede Moïse Jean Charles ke moun k ap joure yo. Fò misye konnen l fè yon gaf. Ou konprann? Petèt si e pa si pa t voulu, ou konprann sa m di w lan? Fò l konnen l fè yon gaf. Paske ban m di w, mwen avè w sèl Jean Baptiste, nou konn fè nan 2 aspè nou konn analize. Kèk reyalizasyon Jovenel Moïse. Yon lè la, ou sonje m parèt la osèl? M di w Jovenel Moïse fè yon boujwa remèt 25 milyon dola nan yon bagay waf, ou tande? Osèl sezi, l di m, apa w felisite misye? M di, gen nèg ki pa t ap fè boujwa remèt li. Boujwa t ap manje kòb la. Misye met grenn nan mouda l, li fè l remèt li. M di, la a m ka felisite misye. Men aprè sa, pa gen anyen Jovenel Moïse. Jovenel Moïse souri, mwen a osèl nou joure l wi. Ou konn sa k pase? Se opozan fawouch li ye. Se sa ou sèl bezwen peyi a konprann. Èske kèlke pa nèg yo anfas Jovenel pou yo jete l, oubyen gon souri anba k ap fèt, yon souri mètdam? M pa konn si w konprann. Paske mesye, se moun k ap pran bal la. M nik kòmanse yon emisyon nèg yo ouvri yon galil deyò a mesye. Madanm ap mande m cheri, èske sa va, ti pitit mwen ozabwa. Mesye se boulchet, se mwen k ap pran yo nou menm. Nou tout la n ap tann ki kote n pral fè yon negosyasyon pou n minis, pou n sesi, pou n toujou gen 8 mo nan do nou, 6 mo, pou n ap fè tenten, pou n ap vòlè kòb leta mesye. Mesye li pa posib. Li pa posib mesye. Gon bann moun k ap soufri mesye. Gon bann moun k ap pran bal. Gon bann jèn mesye k ap depeyize kite peyi a. Gon bann jèn k ap fè bouzen. Nan 45 lan devan radyo a, yon bann jèn ti fanm anfòm. Lè m ap rantre la m wè, m wè fès yon lòt. Bon, m bon kreyòl, m wè bouda yon ti pitit. Di! Kou mato. Tete l rèd. Epi sa w konnen, lapli a pral tonbe, t ap farinen. Li kanpe la, kokye bò yon poto, l ap tann pou yon nèg ki benyen, santi fò, pase pran l, pandansetan timoun sa a, epòk te gen lekòl di swa, menm nan kazèn Desalin, li t ap jwenn posiblite pou n mete l nan kazèn, pou l al lekòl. Nou tout fout kontribye, n kraze yon peyi, n ap gad moun nan je, n ap joure moun, n ap fè tenten, pa gen moun ki pou klase nou yon kote. Finalman, sa peyi sa ap tounen, mesye? M p ap kite l pou nou. Mwen, m di nou, m gen de kote. M gon kote saj, m gon kote malandren. N ap retounen, n ap retounen. Kòm se malandren nou ye, m ap bay, kounye a, se kote malandren m ap montre nou. N ap retounen sou sijè a, paske li gentan 16, e m ap montre nou kote malandren. Gen Parisien sou liy nan. N ap retounen sou sijè a, men ban m di n tande. Moïse Jean Charles gon lòt bagay kòmsi li fè. M pral di n. Ou wè sou kesyon bagay dola a k ap desann nan? Talè, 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 mèt mwen, talè. Moïse Jean Charles di pa egzanp se li menm ki fè dola ap desann. Men ou wè si se Moïse Jean Charles ki ta fè dola ap desann, m byen kontan. Men kounye a fò Moïse Jean Charles dakò tou pou fè pwodui premyè nesesite yo desann nèt tou. Menm jan dola ap desann nan, paske m pral di w. Pran, pran. oditè yo la, pran peyi a la, ou pral di konsa dola k ap desann avèk pwodui pou envestis yo ki men wotè a, li pa bon pou yo non. Prefere dola te rete nan jan l te ye a wi. Ou konprann? Donk sa vle di si Moïse Jean Charles pèmèt dola a desann, bravo, men Moïse Jean Charles tou pèmèt pwodui pou envestis yo desann tou. Ou konprann? Epi, 17 oktòb la, si Moïse Jean Charles di 17 oktòb e pitit Desalin ye, 17 oktòb e pou li, e Moïse Jean Charles ki te dwe lanse gwo manifestasyon kont Jovenel 17 oktòb, e pa sektè demokratik la non ki te dwe lanse l. Si l te apwopriye l de dat sa, vre. Ou konprann, si tout bon vre, li te apwopriye l de dat sa. A fò wè, Telor di w, Mèt Morin, Telor te di w konsa, lè w pale l de, talè Mèt Morin, lè w pale Telor de kòmsi pastè legliz Etazini an di konsa li p ap voye chache l ankò, m kwè Kanada. Misye di m pa konn al manje ka pastè a non. E menm jan tou mèt la. Mwen menm, a Mèt Morin, nou bay vi nou pou peyi sa. Nou pa nan al manje kay pèsòn. Ou fon erè, fò w dakò ke kòmsi gen moun ki di w, ou fon erè. Ou konprann? Nèg k ap senatè la yo sou Preval m te konnen, nèg k ap senatè la dènyèman, kòmsi w pran Morin, kòmsi l te ka travay sa yo. A fout se nèg mòn. Bon men mwen ke n dega mesye. M ka fout travay avè nou. M konnen moun ap ekri sou rezo, Morin ap travay Youri. Youri sot andeyò mesye. Map foukan sa moun mesye. E bata wi, e ka bata wi papa m konn mennen. Ka vitchelo met soulye mesye. Map fout sa moun. Monchè ou wè nan batay sa kont Jovenel la, kèlkeswa moun ki fè koub nap denonse w. E konsa n ye. Kèlkeswa moun ki fè koub nap denonse w. E kèlkeswa tou. E pa fout radyo k ban mwen yo non mwen. Fò m presize pou yo. Radyo fè, bon radyo se apovri l apovri m mwen menm. Nan moun n ap ede. E nou fyè e nou kontan Bondye beni nou pou sa. Non men se goumen n ap goumen pou moun sa yo n ap pou moun sa yo pou moun sa yo ap ede yo. Bann kokorat. M tou reponn. Yon jou pou yo kapab kòmsi posede pwòp bagay pa yo. Men la ban m di w, lè w gen yon kategori moun, lè w gen yon pakèt moun chak jou k ap vin mande w, k ap vin mande w. Men si moun sa yo nan yon ti djòb, si moun sa yo nan yon peyi kote ki gen sekirite, ou konprann, pa gen yon bandi pouvwa k ap menase yo, oubyen k ap asasinen yo, moun sa yo ka jwenn yon ti travay nòmal, yo ka peye yo byen. Men moun sa yo p ap vin anmègde w, sitwayen. Moun sa yo p ap vin anmègde w. Ou konprann? Donè! M konnen gen de moun, tout moun konnen m pa gen okenn lang de bwa. Sa m ap di w la, m di w li, m fini. Ou konprann? Nou fache, nou kontan, sa e nan nou menm. Nou joure sou Facebook, sa e nan nou menm. Ok? Sa m te ye pou m te di aswè a, mwen di l. Ou konn sa m renmen ou menm? Ou gad Facebook. Lè yon nèg pran kankou mwen menm Osel, enmi m genyen jodi a, se de enmi 15 an avan m pa t janm gen. 15 an avan m pa t janm gen. Men zanmi m vin genyen, se de zanmi 15 an avan m pa t janm gen. M gen zanmi pye sal. Ban zo mwen. Talè, mèt Morin talè. Wè sa fè ou sou di m nan sou Facebook men bagay. Gen moun ki di nou pran pòz n ap kritike Moïse Jean Charles. Dèske lè n te nan Zenith, nou pa t janm bay Moïse Jean Charles pale nan dènye pasaj nou nan Zenith. Ou vle reponn? Talè, talè, monchè, mèt Morin. Konbyen fwa nou bay Moïse Jean Charles pale nan mikwo RCH? E si Moïse Jean Charles rele m la, Moïse Jean Charles ap pale. Bon, wè, ban m, wè moun sa, talè ban m reponn li moun sa. Ban m reponn li. Kite m, pèmèt mwen reponn. Yo pale anpil bagay de Moïse, kankou Moïse a Morin gon pwoblèm. M rele Roudy Saint Juste. Ou konnen konsa m renmen fè l Oscar. Ou konnen yon nèg konsa. Gran P souliyen, e pa Gran P. M rele. Nou kwè nan Gran Paris Salvan. M rele Roudy Saint Juste. Pa bliye non sèl nou gen pou n al nan Sena. Patrice Dumont, w ap wè m gen rezon. W wè m gen rezon sou sa. Talè, Gran Parisien, Parisien granmoun monchè. Pa fè bagay. E pa yon pòv non la. Se le Parisien du Nord. Pa fè bagay sa monchè. Pa pran n mal. Sinon ban m rele l. Non, nou bezwen retounen Ok. Talè, talè, sou sa, sou sijè a. Talè, ban m mete pwen sa. M rele Roudy Saint Juste. M rele yon pakèt moun don Mérinor Mercier. M di, di Moïse m bezwen pale avè l. Ok? M rele Moïse Jean Charles plizyè fwa. Sa Moïse Jean Charles wi m te ouvè chita tande nan Zenith. Premye envite emisyon chita tande nan Zenith, Moïse. Men fò Moïse met grenn nan mouda l tou pou l di kiyès ki te di pou yo pa bay Moïse pale nan Zenith. Si Moïse pa yon sousou. Paske fò m fè pwen sa aswè a. Si Moïse gen grenn nan mouda l kòm nèg di Nò, yo di nèg Okap, anpil nan yo nan nèg nan Nò gen fyète, si Moïse gen yon minimòm de fyète, fò l di kiyès ki te di pa fout ba l pale sou Zenith. Si Moïse pa sousou. Si Moïse rele, m rele Moïse pandan m sou RCH la nenpòt 25 fwa Moïse pa janm pran telefòn. Ou konba avè m monchè. Mwen m pa gen anyen avè w. Men m di w, fò Moïse met grenn nan mouda l. Fò Murray met grenn nan mouda l tou. Pou yo di kiyès ki te di pa bay Moïse pale. E m fè pwen sa, m p ap tounen sou li. Ou ka tounen sou li, monchè. M ka tounen, non, m ka tounen sou li. A plis detay. A plis detay. A plis presizyon. Ok? Paske ban m di w, mwen m pa nan nèg k ap fè, jan w toujou di lang de bwa nan de wout. E sa fè, ou wè, mo m gen ak on fanm, m di w m renmen w pou lavi. Ou ni fè betiz la, yo di m, Ti Erik tape w, m kite w. Jiskaske m pwouve le kontrè ke Ti Erik gen file l t ap file w, li potko pase w. M pa konn si w konprann, men depi m konfime ke Ti Erik pase w, m kite w pou lavi. Ou wè madanm mwen, m ap di w la bèl, la bèl sesi, bullshit. Depi yo di m, Ti Ganta ap pase l, m kite l. Kòmsi pou m eksplike w ke kòman m se yon nèg de prensip.